Bonjour à tous et à toutes. Mwen se Gaïcha. Jodi a mwen pral prezante avèk nou atravè videyo sa ki gen pou tit 6 à 18 mois de sacrifice. Tit videyo a se 6 à 18 mois sacrifice. Nou nan dezyèm pati ladan l, nou te fè yon premyè pati. Avan menm ou gade pati sa, ki se dezyèm pati a, nou konseye w pou gade pati 1 an pou w ka konprann mye nan ki kontèks videyo sa fèt. Donk, nan 6 a 18 mwa sakrifis la, ki mo nou ka di ki mo kle ladan l? Se mo sakrifis. Donk, yon sakrifis, ki sa li ye? Yon sakrifis se yon aksyon sakre ou poze, li kapab reyèl, li kapab de fason senbolik. Nou konn wè sa nan relijyon, nou konn wè sa tou nan fanmi oubyen nan nenpòt ki relasyon, yon moun ka deside fè yon sakrifis pou yon rezon kèlkonk. Sakrifis nou menm nou mande w pou fè nan kad videyo sa, se yon sòt de, nou te kapab di de renonsman volontè pa rapò avèk de zabitid ou menm ou konn pran toulejou, pa egzanp nan gaspiye tan, ou konprann. Nou bezwen de preferans ou pran konsyans, nou bezwen otorizasyon pou ka konprann nan ki kontèks nou mande w pou fè sakrifis sa. Nou vle pou otorize lespri w pou sispann gaspiye tan w. Pa egzanp, pil tan w ap gaspiye sou Facebook depi konsa w leve ou poko menm lave zye w poko benyen, ou sou Facebook, w ap sife, w ap pase fil daktyalite, w ap like, w ap kòmante, w ap share, etc. Tan w ap pase sou Instagram toutan, tan w ap pase nan Twitter san se pa anyen w ap fè, san se pa yon biznis ou gen sou Facebook. Tan w ap pase nan zen sou Facebook maten, midi, swa, fòk ou konn tout moun ki ap live pou ka al nan zen. Èske w konprann byen? Tan w ap pase nan katye lakay ou a, nan fè ti pil gwo pil, nan pale moun mal, nan etsetera, nan tout sa w konnen yo. Tan w ap pase fè tout tan w nèt ap gade televizyon, ap gade feyton, mesye yo menm tan nou fè tout tan nèt ap gade foutbòl, m pa gen pwoblèm ansanm avèk nou. Match foutbòl yo enteresan, men gen yon tan pou chak bagay, ou pa ka fè tout tan w nan foutbòl san rete. Moun ou wè ki ap jwe yo, sipèsta yo, yo plen lajan e yo p ap ba w santim lè ou menm ou fin fè tout tan w. Lè w fin gade match lan ankò, fòk w al fè kenenpòt 4 èdtan ap diskite avèk zanmi w yo pou sesi, pou sela. Èske w konprann byen? Pou al eksplike match la w te fin gade ankò. Èske w konprann? Donk, nou ap mande w de preferans pou itilize tan sa yo a bon esyan. Nou konnen trè byen, tan se richès nan mond lan nou kapab di ki repati de manyè egal. Èske w konprann byen? Se sa ki rele bon egalite a. Chak moun, sou nenpòt ki kontinan ou ye, ou te mèt ann Amerik, ou te mèt ann Ewòp, ou te mèt ann Azi, nan nenpòt ki kontinan ou ye a, ou gen 24 è nan tan w. Jounen w lan, se 24 è li gen ladan l. Sepandan, se ra moun ki konnen kòman pou yo itilize tan yo a bon esyan. Se ra moun ki konnen kòman pou yo byen itilize tan yo, pou yo maksimize tan yo, pou yo ka rive reyalize tout sa yo bezwen reyalize nan vi yo, nan tan sa ki enpati de manyè egal. Tout moun gen menm kantite è nan jounen yo. Ou te mèt nwa, ou te mèt blan. Se sa ki pa gen rasis ladan l, pa gen bagay konsa ladan l ditou. Tout moun genyen 24 è nan jounen yo. Nou ap mande w silvouplè de gras, itilize tan sa a bon esyan, ou menm ki vle, ou menm ki konprann lojik la, nou pral eksplike w, talè nou pral prezante w kòman ou ka rive byen itilize tan w pou retire w nan yon sitiyasyon kèlkonk. Pa egzanp, ou ka retire, ou ka chanje sitiyasyon finansyè w si ou menm ou pral prè. Premyèman, ou pral gade videyo mwen di w ki se premyè pati nan 6 a 18 mwa sakrifis la, ou pral gade l avan. W ap poze videyo sa pou al gade premyè lan ki gen pou tit 6 a 18 mwa sakrifis pati 1. Ou pral gade l anvan. Lè w fin gade li kounye a, w ap vin nan sa. Kesyon tan nou ap pale w la, kòman ou menm ou ka byen itilize l yon fason pou w ka retire tèt ou nan sitiyasyon finansyè kritik ou ye a. Ou menm ki gen pwoblèm lajan, ki bezwen lajan pou regle tout sa w bezwen fè. E an menm tan tou, se kòmsi non sèlman lè ou menm ou vin aksepte, ou pran konsyans, ou vle chanje kontèks ou ye a, ou prè pou kite nou menm, nou di w men kisa ou gen pou fè a, jan pou vin jwenn nou, pou nou ka fè l ansanm. W ap rive chanje sitiyasyon finansyè w. Konsa, nou konnen w renmen ede fanmi, ou renmen ede zanmi, w ap kapab ede yo. E an menm tan tou, w ap ede yo, w ap ede diminye to chomaj nan peyi a. Èske w konprann? Si w gen yon santèn moun, dè milye Ayisyen ki vin rejwenn nou, se deja plizyè milye Ayisyen ki soti nan chomaj, e depi yo menm yo fè travay la byen, yo ap ka ede kenenpòt 10 oubyen 5 moun nan fanmi yo. Donk, lè w fè 2000 miltipliye pa 5, ou gentan gen kenenpòt 5000 ki soti nan chomaj. Èske w konprann byen? Donk, sou pis nou ap mennen w vini an, se yon pis ki ekstrèmeman enteresan, ki ka ede w chanje sitiyasyon finansyè w radikalman. Ou gen sou ekran w yon sitasyon upline mwen renmen di trè souvan, ki se finir avec le système 40 40 40. Sa vle di kisa? Premye 40 lan se pou ou menm ki pase 40 è ap travay pa semèn e pandan 40 an pou benefisye petèt, sa vle di ou pa menm si non, 40 pousan a la retrèt. E la ankò, se pa pou tout moun. Si ou menm ou pa benefisye plan de carrière nou travay kote w ye a, sa pa pou ou ditou, 40 pousan petèt la, ou pa menm ladan l. Ou pa menm fè pati de petèt la. Èske w konprann byen? Donk, sa nou pral pwopoze w la, li menm, li ka pèmèt ou soti nan sistèm sa pou gen lib antrepriz ou, pou gen libète tan ou, epi pou pa oblije ap rete tann kesyon 40 pousan a la retrèt pou al fè, pou al pase retrèt ou mizerab. Non sèlman w ap gentan jwenn ase lajan pou pwofite pandan jenès ou, e an menm tan tou, w ap fè bèl ti granmoun. Se kòmsi se pa yon bagay kwazyè sèlman w ap regle. Èske w konprann? Donk, se bagay kwazyè sèlman w ap regle lè ou menm ou nan retrèt, paske w p ap gen ti pwoblèm sa yo. Vwala, donk, jis avan, nou pral prezante w avan premyè pati a, n ap fè yon rezime de ki eleman esansyèl nou te di w ou sipoze fè ladan l. Nan premyè pati 6 a 18 mwa sakrifis la, nou te gen kèk eleman kle ladan l, nou pa prezante w plan d'action ki te ladan l lan non. N ap prezante w de preferans 5 eleman kle nou te mande w pou fè ki lye avèk biznis nou ap pale a, ki se Code One. E avan menm mwen al prezante 5 eleman kle a, m ap rezime an kèlke segonn pou ou kisa Code One ye. Code One se yon antrepriz ki nan marketing d'affiliation ki pèmèt de sitwayen òdinè tankou m, tankou w, vin fè lajan. Kòman pou vin fè lajan nan Code One? Premyèman, ou rantre, ou achte yon package de fòmasyon. Yo gen diferan package. Gen youn ki vann 99 ewo, gen youn ki vann 299, gen youn ki vann 799, gen youn ki vann 2499. Donk, pou rantre, inik fason pou rantre nan konpayi a, se lè ou menm ou deside achte youn nan package sa yo. E lè w achte package la kounye a, ou elijib, ou gentan manm, ou gentan afilye pou benefisye plan de konpansasyon yo a. Plan de konpansasyon yo a pèmèt ou touche lajan 5 fason diferan. Premyè fason, ou benefisye bonus cash ki o nonb de 3. Premye a rele binary bonus, ki se bonus binè. Dezyèm nan rele matching bonus. Twazyèm nan se fear of loss. E katriyèm fason yo peye w la, se yon residual income ki lye avèk ki grad ou genyen nan konpayi a. Residual income nan li menm li sipè enteresan, ou ka benefisye jiska 21 500 ewo pa mwa, depandan de ki grad ou genyen. Gen yon senkyèm ki rele Code One Rewards li menm ki se yon lajan yo peye w chak 3 mwa, depandan de konbyen Code One Rewards ou posede. Donk, nan videyo ki vin avan yo, w ap gen plis enfòmasyon sou kisa ki Code One Rewards la. E nan tout bonis nou sot site la yo, sa ki pi enteresan ke w sipoze fokis sou li a, li rele bonis binè, ki se premyè fason ou rive fè lajan e anpil lajan nan konpayi a. E, donk, an rezime, se sa ki Code One nan. E se yon konpayi li menm ki gen syèj sosyal li ann Espay e ki gen alatèt li de dirijan ekstraòdinè, notaman CEO a, ki se Johan Staël von Holstein, e answit, fondatè a, ki se Jonas Eric Werner. E se yon konpayi 100% legal ki anrejistre nan peyi kote yo syeje a, ki se Espay, e an menm tan, si w al fè rechèch sou sit Inyon Ewopeyèn nan, w ap jwenn tout enfòmasyon konsènan sipèb konpayi sa ki vin pèmèt whatever moun ou ye a, pou w ka vin fè lajan. Menm kote gen lajan deja, ou ka vin fè plis lajan, paske lè n ap pale de lajan, se yon konpayi pandan 17 mwa li genyen nan marketing d'affiliation an, ki kreye des millionnaires en euros. Donk, ou menm si w poko milyonè, menm ke w gen lajan deja, ou ka vin fè plis lajan nan konpayi a deja. E n konnen, de lajan pa goumen. Kounye a, nou pral prezante ou eleman esansyèl nou te prezante nan premyè pati nan 6 a 18 mwa sakrifis la. Kisa nou te prezante ladan l? Dakò. Eleman nou te di w, ou menm ki nan kod 1 deja, ou sipoze fè yo. Donk, nou te fè ti rezime sa pou ou menm ki poko nan kod 1, si w tonbe sou videyo sa, pou ka rejwenn nou, e n ap trè kontan e n ap di w deja byenvni. Sa se pou moun ki nan kod 1 deja yo, ou menm ki manm, notaman ekip nou an, nou ap pale avèk team nou an. Men 5 bagay esansyèl ou dwe fè. Pa di w pa ka fè l, byen si ou ka fè l. Ou sèlman bezwen motivasyon an a lenteryè de ou menm epi pou konnen tou, tout moun pa kouri menm jan, tout moun pa mache menm jan. Lè ou menm ou te bebe, gen timoun ki te fèt aprè w ki mache avan w, fòk ou konn sa. Gen timoun depi sou 5 mwa ki leve l kanpe, gen timoun ki voup li kanpe san l pa t menm fè 2, 3 jou ap rale. Gen timoun tou ki ka fè kenenpòt 1 an avan li menm li resi rale. Donk, tout moun pa fonksyone menm jan, tout moun pa ale a menm vitès. Ale avèk vitès pa w, ale avèk ritm pa w. Se sa ki ap ede w avanse. Lesansyèl pa rete an plas, fòk ou bouje, fòk ou fè des actions tous les jours pou ou menm pou ka rive atenn objektif ou. Premye bagay ou sipoze fè nan Code One pou ou dwe mete nan plan d'action, sa ka rive ou fè l nan 1 mwa, nan 2 mwa, nan 4 mwa, nan 5 mwa, nan 6 mwa, nan 8 mwa, nan 9 mwa, e menm 10 mwa. Mwen menm mwen te rive fè l nan premye mwa m nan Code One depi an janvye. Ou menm fè l a ritm pa w, fè l a vitès pa w, kantite tan sa ka pran w, tou senpleman mete sa klè nan lespri w, ou sipoze fè sa. Ou dwe genyen sou link dirèk ou, sa vle di fiyèl ou, sa yo rele downline ou, downline dirèk ou, moun ki enskri sou link pa w, ou sipoze genyen yon ventèn, sa vle di ant 20 a 25 fiyèl ki enskri sou link pa w. Poukisa? Fiyèl sa yo, yo menm, se yo menm ou pral fòme, w ap ansenye yo, fòme yo, gide yo, ba yo tout dokiman yo ap bezwen, notaman, menm videyo, menm dokiman prezantasyon sa, tout moun nan team nan genyen l, fòk ou ka fè fiyèl la jwenn dokiman sa pou li menm pou l ka kòmanse konprann kisa konpayi a ye. Fòk ou ka ba l videyo yo tou, montre l chanèl yo pou l ka al gade videyo, li pa bezwen abòne. Lesansyèl pou l gad videyo pou l ka konprann kisa l sipoze fè. E ou sipoze disponib tou pou fiyèl la, pou li menm, pou ka ba l eksplikasyon lè l bezwen. Èske w konprann? Donk, 20 a 25 moun sa yo, ou chèche gen yo sou link, ou pa oblije gen yo toutswit. Depi premye grenn fiyèl ou genyen an, fòk ou kòmanse ansenye l, fòme l li menm pou l ka rive diplike, pou l ka rive al parene lòt moun tou. Lè w fin genyen 20 a 25 fiyèl la, kounye a, ou dwe genyen yon package titanium. A note, package titanium nan, nou pa mande w pou sèlman voup ou pase nan titanium. W ap upgrade pwogresivman, sitou nan peryòd pwomosyon yo. Sitou nan peryòd pwomosyon yo. Pa egzanp, si w te nan yon package blan, pandan yon pwomosyon, ou wè ou gentan genyen 4 fiyèl sou link dirèk ou. Ou konnen depi w gen 4, pou ka kalifye pou matching bonus premyè jenerasyon an, fòk ou gen package blan, epi pou gen 4 fiyèl sou link dirèk ou. Ebyen, ou fin gen 4 la. Ebyen, pou ka avanse nan matching bonus lan e an menm tan nan streamline bonus lan, ou ap bezwen pou upgrade, pou pase nan package nwa. Lè sa, ou tann pwomosyon nan lajan w fè a, ou upgrade pou 200 ewo, ou peye diferans lan, ou konn nan Code One, lè w bezwen upgrade, ou pa al reachte yon lòt package ankò. Ou peye diferans lan ant blan e nwa lan. Nwa lan vann 299, blan vann 99. Donk, ou fè 299 mwens 99, ou bezwen 200 ewo pou upgrade. E sitou nan peryòd pwomosyon, yo ap tou pwopilse w vè package gold. Sa vle di y ap tou ba w pake lò a. Èske w gentan konprann? Ou gentan fè yon pakèt ekonomi. Ou gentan ekonomize yon pakèt lajan. Ou ekonomize 500 ewo. E se yon gaj li ye pou ou pou ka avanse nan matching bonus lan, piske nou konnen lè ou gen package lò, ou kalifye jiska twazyèm jenerasyon matching, jiska katriyèm jenerasyon matching bonus, e ou ka mete jiska 16 downline dirèk sou link pa w pou ka kalifye pou matching bonus katriyèm jenerasyon. E li avanse w tou nan streamline bonus pou ka gen plis Code One Rewards, menm ke Code One Rewards yo poko tèlman vo anpil kòb kounya, men ala nan yon avni pa two lwen, mwen panse yo ap vin plizoumwen rapòte nou yon ti lajan. Èske w konprann byen? Donk, n ap retounen pou dezyèm pwen an ki se ou dwe gen pake titanyòm nan, sa ou dwe retenir, ou sipoze fè l pwogresivman e sitou nan peryòd pwomosyon yo. Depi w wè moun ki sou liy dirèk ou yo, ki se premyè jenerasyon, yo kòmanse ap sikle, ebyen, fòk ou menm ou upgrade pou ka al reklame 10% matching bonus ou gen sou yo, paske se ou menm ki fè yo vin nan Code One. Se gras a ou menm ki fè yo vin nan Code One. Se nan kad pwospeksyon ou t al chèche yo, pou t al eksplike yo men kisa Code One ye, e genyen ladan yo ki te fè w pale anpil. Donk se tout dwa w, ça revient de droit pou rekipere 10% sou tout sa yo fè. E a noter, 10% sa, Code One pa retire l nan kantite lajan moun nan sikle a, non. Se Code One ki ba ou 10%. Si pa egzanp, moun nan sikle la, li fè 36 ewo, Code One ap ba w 3,6, men se pa nan pa moun nan li retire 3,6. Downline yo, nou pa bezwen panike nou. Se pa nan pa nou an, yo ap retire 3,6 la. 10% se Code One ki ap retire l nan lajan pa l pou l ba nou. Èske w konprann? Si moun nan sikle li fè 288, Code One ap ba nou 28,8, men moun nan ap toujou jwenn kantite lajan pa l la ki se 288 la. Èske nou konprann? E nan 288 la sèlman, Code One ap retire 20% pou l achte Code One Rewards pou li de fason otomatik, e 80% pral nan balans li. Li prale nan solde du compte. Ann pase kounye la nan twazyèm pwen an. Twazyèm pwen an, se menm li lye, tout bagay yo lye. Se kòmsi se yon sistèm, gen yon korelasyon dirèk antre yo tout. 20 fiyèl ou genyen yo, se yo menm ki ap vin pèmèt ou kalifye pou matching bonus lan. Se yo menm tou ki ap pèmèt ou pase nan package yo, paske y ap vin pèmèt ou fè lajan e w ap vin wè pou ka al dèyè matching bonus, fòk ou menm pou kalifye tèt ou pou package titanium. Ebyen, kalifye tèt ou pou matching bonus senkyèm jenerasyon an, li lye ansanm avèk kantite fiyèl ou genyen yo, li lye tou avèk package ou genyen an. Donk, menm jan m di nou an, se yon sistèm, se yon anchenman, youn kole, youn melanje ansanm avèk lòt. Se kòmsi se pwason kraze nan bouyon, menm jan nou di l nan langaj ayisyen an. Lè w kalifye tèt ou pou matching bonus senkyèm jenerasyon, se toujou pwogresivman. Se lè ou menm ou wè premyè jenerasyon kòmanse travay, ebyen pou w ka al reklame 10% matching bonus sa, ou ajoute lòt moun sou link dirèk ou. Si w te gen 4 fiyèl sou link ou, ou wè yo kòmanse ap sikle, ebyen, ou gentan kalifye tèt ou pou matching bonus premyè jenerasyon. Si kounye la ou wè fiyèl yo vin mete yo ki vin reprezante dezyèm jenerasyon, moun ki sou link dirèk ou a se premyè, lè li menm li gen moun pa l li parene, se dezyèm jenerasyon li ye, nenpòt kantite moun li parene a, yo tout nèt se dezyèm jenerasyon. Lè w wè gen ladan yo kòmanse ap sikle, ebyen pou w ka al rekipere 10% sou yo tou, fòk ou ajoute 4 lòt dirèk sou link pa w pou w ka vin gen 8, yon fason pou w ka kalifye tèt ou pou matching bonus dezyèm jenerasyon. E lè sa, si w te blan, fòk ou kite package blan pou pase nan package nwa. Paske pou w ka kalifye tèt ou pou matching bonus dezyèm jenerasyon, fòk ou gen package nwa, epi fòk ou gen 8 fiyèl sou link dirèk ou. Answit, si moun ou wè ki dezyèm jenerasyon yo, yo vin parene lòt moun ki kòmanse ap sikle, yo vin reprezante twazyèm jenerasyon. Ebyen, ou ap bezwen pou kalifye tèt ou pou twazyèm jenerasyon, lè sa w ap toujou gen package nwa, men w ap ajoute 4 dirèk sou link pa w ankò pou w ka vin gen 12, lè sa w elijib pou rekipere 10% sou yo tout. Ainsi de suite. Nou konnen bonus, matching bonus lan deja, nou mèt al fin gade l pou n ka konprann mye de kisa m ap pale. Eleman ankò ki vin esansyèl e plis ke esansyèl, e li lye ankò, depi w te byen fè travay ou o debi, ou te konnen sa w sipoze fè, li ap tou antrene diplikasyon an. Paske lè fiyèl ou te mete yo, yo menm yo vin mete pa yo, se diplikasyon an ki kòmanse. Travay, ansèyman, fòmasyon, epi gide moun nan kòman li menm pou l rive parene a. Se la. E diplikasyon an, menm jan nou toujou di, se li menm ki kle ki ap mennen w vè siksè nan nenpòt marketing de réseau ou ye, notaman nan Code One nou ap pale a. Si w pa diplike, w ap sèlman sikle yon kantite fwa, apre sa ou dead. Ou mouri, ou pap janm sikle ankò. Paske si moun ki fiyèl ou yo, yo pa kontinye travay la, ebyen, ekip ou a pap perenize, ou pap gen yon team ki perèn, ou pap gen yon kontinite. E lè ou menm ou pa rive asire sa, kesyon w tande moun gen passive income nan, ou menm ou pa kalifye pou passive income nan, paske ou pa t byen fè travay ou. Se sa k fè nou ap envite w pou fè travay w ap fè nan Code One nan de manyè pwofesyonèl. Pa di fiyèl ou pral chèche grenn moun pou yo montre yo de preferans kòman yo menm pou yo parene, kòman yo menm pou yo al peche pwòp pwason pa yo. E se sa ki ap vin fè w gen yon team ki perèn, menm ke ou menm ou pa kontinye travay, e se toutafè nòmal. Gen plizyè faz an marketing relasyonèl, gen yon faz pwospeksyon, gen entretien de vente, gen swivi. Èske w konprann? Epi genyen diplikasyon. Yo chak gen yon faz, gen yon faz ou rive, fòk se fòme pou ap fòme, gide, mete tout dokiman disponib, tout outi disponib pou fiyèl ou. Èske w konprann byen? Donk se pa toutan pou ap fè pwospeksyon san rete, san rete. Lè sa, nou ka di se sanse nan menm travay fizik lan ou ye. Ou pa nan travay de fason entelijaman. Pou travay entelijaman, fòk ou fè e tout etap yo. Se pa fè tout tan w nan pwospeksyon. Paske si w fè tout tan w ap pale anpil pou jwenn fiyèl, pou ap kouri dèyè fiyèl, pou ka sikle, ou pa montre yo menm kòman pou yo fè pitit, nou p ap bon mwen. E kòmsi w te nan travay fizik la. Se kòmsi w te nan leve bwat la. Èske w konprann? Travay entelijaman, se respekte etap yo. Epi m ap ankouraje nou tou pou nou li des ouvrages ki gen rapò avèk marketing relationnel ki ap ede nou, notaman mwen menm, yon ouvraj m ka di ki itilize kòm ouvraj de chevet m, ke Minoret te rekòmande m, ou konprann, li rele 45 secondes qui changeront votre vie. Gen anpil, anpil lòt ankò, men li menm, li tèlman ekri nan yon fransè fasil, nenpòt timoun premyè ane ka konprann li. Donk, m rekòmande nou pou n li ouvraj sa. Epi, lòt eleman ki enpòtan ankò ki ap fè objè de yon videyo pou kont li, li lye ansanm avèk sa yo tou, paske lè w kòmanse mete moun sou link dirèk ou a, pa egzanp, lè w mete premye a ki se 20 a 25 lan, se binè ou w ap devlope, se binè lan w ap travay. E lè ou menm ou diplike a, se binè lan w ap travay, menm jan m di nou an, se yon sistèm, youn, yo chak lye ansanm avèk lòt. Se kòmsi se yon chèn. Devlope bonis binè lan, se li menm ki pi enpòtan. Se sou li w sipoze fokis pou ou menm pou ka rive fè siksè nan Code One, pou ka rive fè anpil lajan. E nou pral montre w nan fen prezantasyon sa, kòman moun ki te la avan nou yo, yo menm, yo rive fè lajan nan Code One avèk sèlman 99 ewo yo te met deyò, avèk yon telefòn, yo te transfòme telefòn yo a an yon machin ki ap fabrike lajan. Donk, an rezime, 5 bagay ou sipoze fè yo, ou dwe genyen 20 a 25 fiyèl sou link dirèk ou, ou dwe kalifye tèt ou pou genyen yon package titanium pwogresivman, ou dwe kalifye tèt ou pou matching bonus senkyèm jenerasyon. Donk, w ap upgrade pwogresivman pou ka rive nan titanium, w ap pase nan matching bonus senkyèm jenerasyon pwogresivman, menm jan m te sot eksplike nou an. Answit, w ap pwone, preche san rete, pwone diplikasyon ankò e ankò e ankò nan team ou an. Fòme moun yo pou yo menm nan lespri yo, pou yo konnen travay yo gen pou yo fè a, se diplike, diplike. Se fòme tèt yo, ansenye, fòme tèt yo, enfòme fiyèl pa yo, epi ou menm pou kotche yo, pou gide fiyèl ou yo, jiskaske yo rive otonòm pou yo ka fè travay la pou kont yo. E devlope binè nou ankò e ankò e ankò, e se sa ki ap asire nou siksè, e an menm tan n ap kalifye tèt nou pou residual income nan ki sipè enteresan, plis ke 20 000 ewo pa semèn, depandan de ki grad ou ye. E aktyèlman, pou ane 2020 an, ou gen jiska premye out, lè w kalifye pou direktè une étoile, yo ap envite w nan yon kwazyè de luxe pou al patisipe ansanm avèk tout top leader Code One yo e avèk tout dirijan Code One yo. Mwen a 90 pousan, mwen prèske kalifye pou mwen ale nan kwazyè sa ki ap fèt an desanm 2020 an, Dubai. Ok, nan 6 a 18 mwa sakrifis sa, siman, w ap poze tèt ou kesyon, men c'est quoi le travail à faire? Kisa mwen menm mwen sipoze fè? Ebyen, n ap raple w nan Code One ou nan yon marketing d'affiliation. Ou ka fè lekti lan pou kont ou. Nan marketing d'affiliation an, se yon anonsè, li menm ki se moun ki gen pwodui a, li bezwen ekoule l, li bezwen vann li. Ou menm ki rantre nan afilyasyon an, ou reprezante afilye. Vrè non ou, se afilye. Nou tout ki manm Code One, nou se afilye. Afilye a ede afilyè a vann pwodui e an kontrepati, moun ki se mèt pwodui a ki rele afilyè a, li bay ou menm ki afilye a yon reminerasyon, li ba w lajan. E nou sot eksplike w kijan Code One bay lajan, nou ka eksplike w li mye. Code One bay lajan pa l la diferant fason. N ap eksplike w sa aprè. Donk, imaj ou gen sou ekran w lan la eksplike w pi byen kòman afilyasyon an fonksyone. E moun nou wè ki avèk mayo chokola, se li menm ki afilyè a nan egzanp pa nou an. E dam ki avèk vès vè, vè sa, li menm, se li menm ki afilye a. Donk, se li menm ki reprezante nou tout kòm manm nan Code One. Afilye a li menm ki avèk mayo chokola, se li menm ki Code One. Donk, Code One di nou konsa, li gen yon pwodui li ta renmen vann. Èske sa enterese nou? Mwen menm, mwen reponn wi, mwen reponn a lapèl, mwen di wi, sa enterese m. Epi, kisa li menm li di? Li di nou konsa, nou nan dezyèm pati a, li di nou konsa, oke, pou a chak fwa mwen menm mwen vann, mwen ede li vann yon package de fòmasyon an edikasyon finansyè e an devlopman pèsonèl, li ap ba nou anpil komisyon. Donk, nou wè sa gen 8%, men Code One se pa 8% l ap ba nou, non. Code One ba nou yon pakèt lajan diferant fason. Li ba nou, li itilize done pèsonèl nou yo. Menm jan nou wè, pa egzanp, m toujou renmen pran egzanp sa pou kesyon done pèsonèl, nou chak ki la, prèske nou tout gen yon kont sou Facebook, ki gen dat de nesans nou, ki gen kote n abite, ki gen prèske tout enfòmasyon k konsène nou. E nou menm, lè nou sou Facebook, nou like, nou share, nou kòmante, nou gade videyo, tout sa w wè nou gade ki gen rapò ansanm avèk biznis, nenpòt ki sa l ye, kapab rad, se kapab chosur, se kapab perik pou medam yo, se kapab tenis pou mesye yo, etsetera. Ebyen, Code One, e pa Code One nan, Facebook gentan idantifye men kisa nou renmen, men kisa ki pi enterese nou. Èske se jeu en ligne ki enterese nou? Si nou renmen patisipe nan jeu, ou toujou wè zanmi w yo ap voye challenge ba ou a, se yon fason tou pou yo sible w, pou yo ka pwopoze w avèk pwopriyetè jeu en ligne sa yo, Facebook fè l, pou li menm pou l ka ganye lajan sou tèt ou. Donk, atansyon, lè ou menm ou wè ou sou Facebook la, Facebook itilize done pèsonèl ou yo. Ou pa janm poze tèt ou kesyon, kòman fè ou menm ou enskri sou Facebook gratis, poutan ou tande moun mèt Facebook yo milyadè, ou tande tout moun Facebook yo gen anpil lajan. Ou pa janm ase kirye pou mande, men ki kote yo ganye lajan sa? Ebyen, kite nou di w, yo itilize done pèsonèl ou yo, yo itilize data yo. Data, sa yo rele statistik, done, se bagay ki vann pi chè nan mond lan. Done, yo vann trè, trè, trè chè. Data ede moun ganye gwo eleksyon nan tout gwo peyi tankou ti peyi. Data ede antrepriz jwenn anpil kliyan. E se sa Code One vin konprann ki fè li menm li itilize nou kòm foul li pou l ka pwopoze potansyèl kliyan avèk antrepriz sa yo. Ebyen, Facebook li menm, lè l pran done pèsonèl ou yo, li vann yo, yo ba l lajan. Èske w konprann? Moun yo konprann sou Facebook yo ka jwenn anpil kliyan. Ebyen, lè Facebook jwenn lajan sa yo li menm, li pran tout mete nan pòch li oubyen l pataje l yo avèk aksyonè yo, ou menm ki maten, midi, swa ap pataje, ap achte, ap fè tout bagay, ou pa benefisye yon santim. Ebyen, youn nan fason Code One peye nou, nou nan dezyèm imaj la, se pa komisyon sèlman li ba nou sou sa nou vann nan, li pèmèt nou menm lè l itilize done pèsonèl nou yo, li siyen patenarya 50-50 ansanm avèk pwopriyetè jeu an liy atravè de platfòm li gen aktyèlman. Youn rele Affilgo ki gen jeu pou adilt, notamman kazino, pari spòtif avèk anpil lòt ankò. Gen jeu pou timoun tou. Done nou yo, lè l siyen kontra, lajan yo ba li a, se yon kontra 50-50, li pataje 80% nan lajan yo ba li a ansanm avèk nou sou fòm residual income chak mwa e anplis sou fòm Code One Rewards chak 3 mwa. E ki travay nou gen pou n fè nan afilyasyon Code One nan? Donk, an rezime, Facebook li menm itilize done pèsonèl nou yo, li pa ba nou santim, li just kenbe l pou li menm avèk aksyonè Facebook yo. Code One li menm, li itilize pa nou yo, li siyen kontra 50-50, e lajan yo bay Code One nan, li ba nou 80% ladan l sou fòm residual income avèk Code One Rewards. Kijan nou menm, ki travay nou fè? Kijan nou menm nou, siman w ap di, men, m pa janm gen anyen m vann, kòman m ede Code One vann? Ebyen, men kòman w ede Code One vann, men kijan sa mache nan afilyasyon an. Link ou a genyen an, kote w wè ki ekri Your Sponsor Link nan back office ou a, lien de parrainage ou a, se sanse li menm ki reprezante sit entènèt pa w kòm afilye, e li lye avèk sit entènèt Code One nan kòm li menm ki se afilye a. Ok? Lè w pase link ou an ba yon moun, yon fiyèl pou l enskri sou link pa w la, otomatikman li menm li enskri, li achte package de fòmasyon an, ebyen, se sou sit entènèt pa w la li achte l. Paske se atravè link pa w la li achte l, e link pa w la li menm, li lye avèk sèvè Code One nan, li lye avèk sit entènèt Code One nan. Èske w konprann byen? Donk, se konsa ou menm ou fasilite Crowd1 pou li vann package de fòmasyon an, e se sou baz sa, li peye w bonus binè, li peye w matching bonus, li peye w fear of loss, li peye w residual income avèk Crowd1 Rewards ki lye ansanm avèk done w yo li itilize pou l siyen patenarya 50-50 yo. Men si ou menm ou pa fè travay prensipal la ki se ede l vann package la nan binè lan, ou p ap elijib pou benefisye anpil residual income e an menm tan tou ou p ap posede anpil Crowd1 Rewards. Donk, an rezime, imaj sa ou gen sou ekran w lan eksplike w kòman relasyon sistèm entèmedyasyon ant ou menm ansanm avèk Crowd1 nan fonksyone. Crowd1 se li menm ki anonsè a, ou konprann? Ou menm ki se afilye a, kisa ou fè? Ou ede lè w itilize bouch a lorèy, e de nos jours, bouch a lorèy la li gon overdose entènèt ladan l, online, nimerik, paske prèske tout sa w fè, se sou rezo sosyo ou rive jwenn fiyèl ki pou vin fè biznis lan mache ansanm avè w, ki pou vin bati ekip ansanm avèk ou. E Crowd1 li menm ki se anonsè w lan, kisa w ede l fè? Ou menm ki se afilye, ou ede l jwenn kliyan. Donk, fiyèl ou wè w mennen an, se sanse yon kliyan li ye pou Crowd1, paske li menm li vin achte package de fòmasyon Crowd1 nan. Ou menm kòm afilye, ou fè pwomosyon pwodui Crowd1 ap vann nan ki se yon pwodui entanjib, ki se yon package an edikasyon finansyè e an devlopman pèsonèl. E Crowd1 li menm, li vèse yon komisyon ba ou sou diferant fason mwen sot di w la, ki se bonus binè, matching bonus, fear of loss, answit yo ba ou residual income tou ki lye avèk ki grad ou nan konpayi a, paske lè ou menm yo ba w komisyon yo, yo kontabilize pwen w ganye yo pou yo vin ba w grad. E answit yo ba ou Crowd1 Rewards li menm ki toujou soti nan patenarya 50-50 yo, men li menm tou, si w pa fè travay prensipal la ki se ede l vann package de fòmasyon an, ou p ap gen anpil Crowd1 Rewards. Èske w konprann? Donk, nou ap kontinye pou n ka ale pi vit. Mwen renmen di ti sitasyon sa: Si votre smartphone ne vous génère pas de l'argent, il est radin et idiot. Il n'est pas réellement intelligent. Sa se yon ti sitasyon mwen panse ki enteresan. Telefòn ou gen nan men w lan, si l pa ka fè lajan, li pa entelijan, li pa yon smartphone. Yon smartphone se yon telefòn ki ka fè yon pakèt bagay. E jeneralman, nou pa itilize 1% de travay telefòn nan ka fè a. Gen moun ki gen yon telefòn, sèlman apèl li fè ansanm avèk li. Sepandan, outi sa w wè nan men w lan, li ka ede w fè yon pakèt, pakèt bagay lè ou menm ou konprann sa. Men silvouplè de gras, si se ou menm ki pa vle fè anyen avèk telefòn nan, se ou menm pwoblèm nan ye. Pwoblèm nan se ou li ye. Donk, nou pral montre ou nan slide ki ap vini la yo, toujou nan kad 6 a 18 mwa sakrifis la, kisa ou menm ou ka rive reyalize si ou prè pou fè 6 a 18 mwa sakrifis la. Sepandan, enfòmasyon ou pral wè apre yo ki pral lye a kantite lajan moun ka fè nan bonis mwen di nou ki pi enteresan ki rele bonis binè lan, ok? Bonis sa ki se senkyèm pwen mwen mande nou pou n devlope aktivman, pou n devlope trè trè byen, paske li menm li trè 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 trè, nou ka met trè sa a pwisans 1000 pou n ka montre w kòman li enteresan. Chif ou pral wè apre yo, yo depan de li menm. Sepandan, atansyon, nou konsidere menm jan avèk ceteris paribus, toutes choses étant égales par ailleurs. Nou konsidere, chif nou pral montre w yo, ou menm si w deside fè 6 a 18 mwa sakrifis la, w ap ka fè yo tou, depandan de kantite efò ou konsanti. Sepandan, fòk plan de konpansasyon Crowd1 nan pa ta chanje, e si l ta chanje, fòk li pa ta chanje negativman, fòk li ta chanje de fason pozitiv, malgre nou konnen CEO a te pwomèt nou, yo ap fè yon ti amelyorasyon nan plan de konpansasyon an, men se pozitivman li ap chanje. De tout fason, nou ap tann bòn nouvèl sa, m panse yo ka ba nou l 4 jiyè nan evènman ki ap fèt la. An pasan, pa bliye pou nou achte tikè pou evènman 4 jiyè a, ki ap sipè enteresan, ap gen anpil bòn nouvèl ladan. Tikè a se sèlman 2 ewo. Pa bliye m di nou tou, youn nan fason pou ede nou avanse, fòk nou menm nou konsome pwodui konpayi a. Gen tikè evènman yo, depi nou wè yo soti, achte yo. Magazin nan, depi nou wè l soti, se sèlman yon grenn ewo, achte l. Ou imajine w nou plis ke 6 milyon, Si 6 milyon moun ap achte yon tikè pou yon evènman pou sèlman 2 ewo, se deja 12 milyon ewo konpayi a achte. Magazin nan vann yon grenn ewo, si nou tout 6 milyon achte l, se deja 6 milyon ewo konpayi a achte. E se sa k ap fasilite l pou l vini yon konpayi ki reyèlman perèn, pou l ap kontinye devlope, paske li menm li rantre lajan. Paske mesye dam yo, se pa kapitalis yo ye, se pa kominis yo ye, ou konprann? Yo pa sosyalis. Nan kisa yo ye? Yo nan yon sistèm kapitalis. Si antrepriz la pa fè lajan, yo ap oblije fèmen boutik. Fòk nou menm nou ankouraje yo. E se youn nan bagay ou sipoze konnen tou an marketing relationnel. Fòk ou konsome epi pa bliye pou ankouraje ekip ou pou l konsome pwodui konpayi a genyen tou. Fòk ou konsome yo. Epi pwomouvwa evènman yo tou, se sipè enteresan. Fòk nou swiv evènman yo tou pou n ka konprann mye kòman antrepriz la fonksyone e kijan se yon antrepriz ekstraòdinè. E tout moun ki patisipe nan evènman Code One yo, w ap soti avèk yon satisfaksyon. Paske se toujou dè evènman ki fèt de fason trè trè klas. Donk, chif nou pral montre w yo, si ou menm ou deside fè 6 a 18 mwa sakrifis la, ou menm ou ka rive ladan yo tou a, nou konsidere tout bagay, tout, e nou pa konsidere tout paramèt. Nou sipoze, pa egzanp, plan konpansasyon Code One nan p ap chanje negativman, menm ke l ta chanje, l ap amelyore, l ap amelyore, men li p ap gon chanjman ki fèt ki ap pèmèt nou vin ganye mwens lajan. Si l chanje, li ta sipoze pèmèt nou ganye plis lajan. Se nan kontèks sa nou konsidere chif nou pral montre w yo. Èske w konprann byen? Nou konnen Code One aktyèlman pèmèt nou ka ganye nan yon sèl grenn siklaj, nan yon segond, 18 jiska 900 ewo. E 900 ewo, se sanse salè pou 2 mwa anpil moun nan ti peyi yo, notaman an Ayiti. Èske nou konprann byen? Nan yon siklaj nan Code One, ou ka ganye 900 ewo depi sistèm nan idantifye w gen kantite pwen agoch e adwat ki koresponn avèk kantite lajan sa. E an menm tan, nou konsidere tou dirijan Code One yo toujou rete serye, yo toujou rete diy, yo kenbe pwomès yo menm jan yo te kòmanse fè l e menm jan yo fè l kounya a. E sa fè l gen moun m te wè ki t ap plenyen pou fear of loss yo, m te di yo, pran pasyans, depi lè m nan Code One, mwen poko wè Code One bay manti. E m te li tout nouvèl yo jiskaske yo vin efase yo dènyèman. Mwen wè tout sa konpayi a te di li ap fè, li fè tout. Nan back office nou te gen nouvèl depi ansyen tan yo. Mwen te menm wè ti logo yo te gen lontan ki te tou lèd, jiskaske yo rive nan bèl sa nou gen kounya. Tout sa yo te di yo ap fè, yo fè yo. Gen yo konn repòte tankou pèyman residual income avèk Code One Reward yo konn repòte, men tout sa yo di yo ap fè, yo te rive fè yo. Mwen te di moun yo pran pasyans, fear of loss nou ap vin jwenn nou. Bon, menm residual income avèk Code One Rewards ki pa reyèlman depan de travay nou fè, yo ba nou l. Vwa pou fear of loss la, li menm ki dirèkteman depan de kantite package nou pèmèt Code One achte, yo ba nou ti pousantaj ladan l. Donk, mwen te si ke yo t ap remèt nou li. Donk, nou konsidere dirijan Code One yo ap toujou rete jan yo ye a, serye, diy, y ap respekte pwomès yo. E nan sans sa, ou menm ki deside fè 6 a 18 mwa sakrifis sa pou fè yon renonsman volontè, pou pa gaspiye tan w ankò, de preferans pou fè pwospeksyon pou ka rive jwenn vrè kolaboratè ki konprann lojik marketing relasyonèl la, ki vle chanje sitiyasyon finansyè yo pou yo kapab vin non sèlman gen lajan, men osi pou yo kapab mèt tan yo, pou yo ka fè sa yo vle, lè yo vle. Èske w konprann byen? Donk, youn nan bagay mwen renmen nan marketing relasyonèl la, li pèmèt ou menm, depi ou jwenn moun ki konprann lojik la, ou ka chanje vi moun nan, yon moun alafwa. Sa se sipè enteresan. E youn nan sitasyon Nancy mwen renmen, nan 45 segonn ki changeront votre vie a, lè w nan marketing relasyonèl, nenpòt kote w ye, ou lakay ou. Ou deja gen, ou te gentan gen yon moun ki te nan team ou ki kapab swa Meksik, ki Etazini, ki Bahamas, ki Chili, ki Brezil. Sa se enteresan. Non sèlman ou ap fè lajan, an menm tan ou vin gen yon rezo, tout kote ou pase ou gen de moun, ou gen de zanmi ki nan menm team ansanm avèk. E w ap mèt tan w tou, ou ka pran vakans ou lè w vle. Imaj sa yo nou pral prezante w la, yo eksplike men kòman de moun ki te deside, ki te kwè nan Code One, yo transfòme 99 ewo yo achte yon package de fòmasyon a 758 437,20 ewo. Li menm li se, kòman li rele? Emmanuel, se yon Afriken, yon Ivwaryen mwen kwè. Li gentan ganye, e kòb li a ogmante paske imaj sa li date yon bon ti tan. Gad li aktyèlman, m kwè l nan prèske milyon. 758 437. Konbyen li te achte package fòmasyon li an? Sèlman 99 ewo. E prèske tout lidè w wè yo, yo te demare a yon package 99 ewo, se pwogresivman yo rive upgrade, menm jan m te sot di w pou fè l talè a. Ebyen, ou menm tou, ou ka fè l. Se yon kesyon tan li ye nan Code One. Tout grad ou wè yo, de team leader 1 etwal ou wè w pase deja, jiska anbasadè 3 etwal, tout grad yo atenyab, se yon kesyon tan li ye, depi ou menm ou travay, w ap jwenn fwi travay ou a. Nan Code One, c'est la méritocratie à l'état pur. E se yon travay dekip. Kantite lajan sa ou wè Emmanuel rive ganye a, se pa li menm sèlman ki ganye l. Se tout ekip li a ki pèmèt li ganye l. Se sa yo rele effet de levier relasyonèl la ki pèmèt ou menm ou ganye lajan de concert ansanm avèk rezo w la. E li menm lè l te rantre nan team nan tou, li genyen yon moun ki upline li. E li te dènye nan link upline li an. Li rive devlope rezo l de concert avèk upline li, avèk fiyèl upline li yo, li rive atenn rezilta sa. Èske nou konprann byen? Èske nou kòmanse wè potansyalite ki genyen nan Code One? Ou menm ki nan Code One deja, ki ap make pa an plas, reveye w, ou menm ki poko nan Code One, se moman pou rejwenn nou, pou nou fè ansanm 6 a 18 mwa sakrifis ki ka chanje sitiyasyon finansyè w radikalman e sitiyasyon sosyal ou tou. Èske w konprann? Ou pa menm gen tan pou al legliz la, tèlman ou nan travay. Nan klèb ou a pou al aprann lidèchip e kominikasyon an, ou pa menm gen tan pou al ladan l. Èske w konprann? Tout ti aktivite sosyal ou konn al ladan yo a, ou pa gen tan paske travay la pa ba w tan, ti lajan yo ba ou a pa menm pèmèt ou kouvri tout chaj ou genyen, tout bil ou yo. Dikou, ou oblije fè kenenpòt 3, 4 djòb. Si w jwenn djòb la, wi, gen nan peyi ou ye menm, ou pa menm jwenn djòb la ditou. N ap pale avèk moun ki Ayiti yo notamman, ki pa menm jwenn djòb la. Menm djòb pou yo al bourike a, yo pa menm jwenn. Answit, nou gen upline ran 4 nou, ki se Lina. Li menm ki se yon dam afrikèn, yon afrikèn li ye tou. Li ganye 569 664,90 nan anviwon 10 mwa. Èske se pa ekstraòdinè? Di m byen, èske se pa ekstraòdinè? Donk, menm jan ou wè Lena rive fè l la, ou menm tou ou ka fè l. Ou bezwen, premyèman, pou detèmine poukwa lakay ou, poukisa ou vle fè Code One. Èske w vle chanje sitiyasyon finansyè w, ou vle gen lajan, ou vle achte mezon de rèv ou a, kisa w vle fè? Kisa ou menm ki motive w? Èske w vle gen plis tan pou pase plis tan ansanm avèk fanmi w, zanmi w? Ou vle vwayaje? Kisa w vle fè? Ou vle kreye yon asosyasyon pou ede timoun? Timoun ki pa ka al lekòl, timoun ki pa ka manje? Ki objektif ou? Poukisa w vle fè Code One? Ou vle fini ansanm avèk sistèm 40-40 pou pase 40 è travay pa semèn pandan 40 an? Answit, si ou menm ou benefisye plan de karyè, petèt ou ka jwenn yon 40% a la retrèt. Si w pa nan plan de karyè la, ou p ap jwenn anyen. Ou vle sòti ladan l? Ebyen, chèche poukwa à l'intérieur de ou menm. Se li menm k ap sous motivasyon, se li menm k ap karbiran ki ap ede w demare avèk yon vitès enkwayab. Donk, lè nou wè kolaboratris nou Lena rive ganye 569,664,9 ewo pandan 10 mwa, sa vle di madam nan ganye chak mwa an mwayèn 56 966 ewo, sa vle di an mwayèn li ganye 57 000 ewo pa mwa. Èske n konprann byen? Nan estrateji mwen menm avèk Michael te prezante ba nou an, ebyen se menm bagay sa, se santim ewo ki ap double a ki trè trè aplikab nan Code One, paske premye mwa ou ka te wè w ganye sèlman 1000 ewo. Èske w konprann? Epi dezyèm mwa li vin double, twazyèm mwa li double, katriyèm mwa li double, jiska dizyèm mwa li vin sanse ap double. Se sa k fè w wè Lena ka ganye tout lajan sa nan ti kras tan sa, anviwon 57 000 ewo an mwayèn pa mwa. Paske se nan anviwon 10 mwa, li ganye tout lajan sa w wè a ki plis ke mwatye nan yon milyon. Èske w konprann byen? Se ekstraòdinè. E se Code One sèlman ki ka pèmèt yon moun pou ganye tout lajan sa nan yon ti kras tan. Se yon konpayi ki fabrike milyonè nan yon ti kras tan. Èske n konprann byen? Kounye a nou ka konprann sa k fè moun yo ap anvayi konpayi a konsa nan anviwon 17 mwa, plis de 6 250 000 manm. Se ekstraòdinè. Answit, nou genyen Marius, ki se upline nou tou, upline ran 3 nou. Nou wè? Li ganye 443 517,30 ewo nan anviwon 10 mwa. Èske nou wè byen? Nou sonje Marius, wi, Marius, se mesye ki mancho a, ki pèdi yon bra nan yon aksidan, sa gen anviwon 3 zan depi l pèdi bra l. Li te konprann, pase li menm li sanse gen yon andikap fizik la, se pa lespri l ki andomaje, se pa may li ki andomaje, etadespri l rete nè, li rete sen, li rete pozitif, li deside travay, li pa kite andikap fizik la sèvi l yon obstak pou li menm pou l pa reyalize rèv li. E li tèlman santi l fyè, li gen yon awogans avèk yon fyète, li rele tèt li Aigle Royal. Èske w konn tande? Epi lè l ap pale ankò, l ap pale avèk yon fyète. Ou menm ki gen tout manm ou, ou gen tout sa ou konnen Bondye te ba ou, ou gen de bra, ou gen de pye, ou gen tout sa ou konnen ou konnen yo. Epi ou menm, ou pa deside pou travay, ou pa swiv Marius kòm modèl. Èske w konprann byen? Donk, li rive pa konprann lespri a, se etadespri a, se li menm ki pi enpòtan, e se sa ki fè li menm, li rive devlope ekip li kòrèkteman, e li prèske ganye demi milyon ewo nan Code One. Nou pral pase kounya a upline an 2 nou, ki se Laurent, ki rive ganye li menm nan anviwon 10 mwa tou, 377 599,5. Sa se upline an 2 nou, ki se Laurent. Nou tout konnen, nou abòne avèk chèn li yo. Si nou poko abòne, se pou nou abòne avèk chanèl yo. L ap sipè enteresan pou nou ka swiv evolisyon moun sa yo, pase kisa nou ap fè? Poukisa nou montre w tout bagay sa yo? Nou montre w yo tou senpleman paske nou menm, nou pa gen lòt bagay nou ap fè. Nou pa pral reenvante lawou. Se yon resèt yo rive aplike ki se, premyèman, fòme, ansenye, parene, diplike, fè pwospeksyon. Yo fè pwospeksyon, yo rive jwenn fiyèl yo. Premyè etap la se pwospeksyon. Yo fòme tèt yo, yo fè pwospeksyon, yo rive jwenn fiyèl yo, yo fè swivi ansanm avèk yo, yo fòme yo, enfòme yo, ansenye yo pou yo rive parene e answit yo fè diplikasyon. Se sa sèlman yo fè. Epi yo fè reyinyon Zoom nenpòt 2 fwa pa jou. Yo toujou, toujou gen konferans. Keseswa an live sou YouTube oubyen sou Zoom. Se sa yo fè toultan. E gen ladan yo notaman Marius li menm ki fè seyans nan sal fizikman. Dotefwa m te wè l t ap ranje sal, li fè seyans nan peyi l kote li ye an Afrik la. Donk yo fè evènman pou yo pale plis moun de konpayi a. Se kòmsi se yon levanjil yo ap bay patou. Se sa yo fè e se travay sa nou menm nou ap fè tou. N ap aplike resèt la, nou pa pral reenvante lawou, pa gen bagay konsa. Depi yon bagay gentan fèt deja, ou wè li bay rezilta, li bon, se fini. Ou pa nan plede al fè tout bagay sa. Dayè se menm ekip la nou ye. Nou pa nan chanje yon ekip ki ap ganye. Ke nou ap pale de upline nou, se menm ekip la nou ye. Lena, Marius, Emmanuel, Laurent, yo tout se menm ekip la yo ye ansanm avèk nou. E nou menm ki an Ayiti a tou, nou kòmanse bay ti rezilta pa nou paske nou apèn parèt. E lè nou rive nan plas yo nou gen 10 mwa tou, nou ap jwenn rezilta sa ou wè yo menm yo jwenn nan tou. Donk, ou menm ki nan ekip nou an, konprann sa byen, kote w ye a, nou te pase la. E kote w wè n ye aktyèlman ki pa reprezante anyen devan Lena, devan Marius oubyen Laurent oubyen Emmanuel la, yo te pase la tou. Se yon echèl bagay la ye. Ou pa ka fè 1 ou gentan vle fè 10. Se etap par etap, yon sèl choz alafwa, epi n ap rive reyalize anpil, anpil, anpil bagay. Donk, pou nou fini, Code One ka pèmèt ou, poukisa w sipoze fè Code One? Code One ka pèmèt ou menm pou fini avèk sistèm 40-40 lan. Li ka retire w nan povrete ou ye a, nan sitiyasyon finansyè kritik ou ye a, li ka retire w. E nou konnen 40 40 40 lan vle di se pase 40 è de travay pandan 40 semèn, se pase 40 è de travay epi pou al pandan 40 an, pase 40 è de travay pa semèn, padon, bouch mwen kòmanse fè m mal, pou al benefisye petèt 40% a la retrèt. Code One ka pèmèt ou menm ou vin chanje sitiyasyon finansyè ou radikalman, konplètman depi ou menm ou dezire l, depi ou menm ou prè pou konsanti de sakrifis ki nòb, sakrifis ki vo lapèn pou konsanti yo. Èske w konprann? Tankou sispann pale anpil pou granmesi. Se travay natirèlman w konn fè toultan. Pale ansanm avèk moun. Ou konn fè l gratis, kounye a nou mande w pou vin fè l pou lajan. Se sa sèlman nou mande w pou vin fè. Achte package de fòmasyon epi vin fè travay ou konn fè toulèjou lan, ki se pale gratis, pale ansanm avèk moun. Sa w ap vin fè. Epi lè w rive vin fè sa ou menm, w ap pèmèt pou vin ganye anpil lajan nan konpayi a, depi ou menm ou se yon moun ki gen disiplin, pèseveran e ki konnen se pa d'un coup w ap rete pou w reyalize tout bagay, ou kwè nan tèt ou, epi ou konsistan, ou pèseveran, ou gen disiplin, ou motive, ou se yon moun ki gen yon espri pozitif, ki pa toujou ap plenyen san rete. Donk, w ap rive reyalize anpil, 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 anpil bagay nan Code One. Donk, se te tou pou jodi a. M panse videyo a gentan ase long. Nou p ap kontinye, epi pa bliye, tit videyo sa se 6 a 18 mwa sakrifis. E se dezyèm modil nou fè nan seri videyo sa. Nou ap gen lòt pou nou fè. Notaman, nou pral pale esansyèlman, sa ka rive nan pwochèn videyo a oubyen avan pwochèn videyo a, de sou kiyès nan bonis Code One yo sipoze fokis pou menm pou ka rive aprè, nan espas 6 a 18 mwa sakrifis sa pou ka rive byen rapid, pou ka ganye anpil lajan. E pa bliye tou, nan 6 a 18 mwa sakrifis sa, ou menm ki gentan antre ladan l deja, chak mwa, oubyen chak 2 mwa, oubyen chak 3 mwa, fòk ou fè yon kontwòl pou konnen, pa egzanp, ki kote w te ye, ki kote w ye aktyèlman, e kisa ki bon pou amelyore. Se sa yo rele eka. Fòk ou pran poz pou fè yon envantè, pou fèmen boutik, pou konnen ki kote w te ye. Sa ou te mete nan plan d'action lan, èske tout bagay kòrèk? Si gen ladan l ki pa mache byen, ki nouvèl estrateji ou pral anplwaye pou amelyore plan d'action lan yon fason pou menm pou ka avanse vit e byen? Donk, se te tou pou jodi a, se te avèk ou Gaïcha. Pwochèn videyo a, nou ap genyen l pa lontan. E pa bliye, avan ou gade videyo sa, fòk ou gade lòt videyo ki vin avan, ki se pati 1 nan 6 a 18 mwa sakrifis la. Tchaw!